pou nou salye laprès pou gwo travay l ap fè nan mitan pèp ayisyen an. E nou salye tout fanm ki te pran jounen 8 mas la ak tout lòt òganizasyon ki te sipòte n pandan jou sa a. Nou di yo kontinye goumen paske lit la pa piti. Fòk gen yon lòt sosyete san fòs kote. Lè n ap konstate konstitisyon ayisyèn nan pa prèske garanti fanm yo anyen. Poutan, fanm yo se motè devlopman pou peyi a. San yo, sosyete a t ap demanbre. Jounen jodi a, n ap mande eli nou yo, espesyalman palmantè yo, pou yo entegre dwa ak devwa fanm yo nan sosyete a. Pou yo garanti yo tout bon vre. Pou yo sispann majinalize yo. Paske ministè ki pretan okipe koze fanm nan gen yon sistèm eksklizif. Pandan y ap reprimande, y ap fè pwopagann, poutan gen patipri. Donk se yon sistèm demode li ye. Pandan konstitisyon an ap mande pou gen pi piti ke 30 pousan fanm nan aktivite etatik yo, poutan pa menm gen 15 pousan. Paske nan koze jistis nan peyi a pa gen plis pase 10 pousan jij fanm. Poutan, gen yon pakèt jij fanm ki prè pou bay jistis. Nan lejislatif la menm, pa gen plis pase 5 pousan fanm. Medam leve pye nou, paske se nou ki ka defann tèt nou nan palman an. Nan egzekitif la, malgre yo malgre yo, men yo prèske pa gen priz desizyon. Nan biwo leta yo, kad fanm yo ap soufri anba gwo presyon. Nan lavi kourant lan menm, medam yo prèske pèdi valè yo. Menm komèsant yo ap sibi anba ajan meri yo. Medam ki nan pwovens yo, yo prèske bliye egzistans yo, pou n site sa yo sèlman. Nou prete vwa tout fanm sa yo pou nou mande palmantè yo amande konstitisyon an. Se pa revize l non! Amande l pou entegre fanm yo tout bon vre, pou yo jwi dwa yo, aplike yo kòmsadwa. Paske se nou ki motè devlopman an. Men, si nou pa ka jwi dwa nou, machin devlopman an ap kanpe. Ebyen, pou machin nan dekole, palmantè yo dwe amande konstitisyon an. Pou peyi a avanse. Yo dwe vote lwa pou pwomouvwa yon aksè egal ant 2 sèks yo nan tout sèvis peyi a, ogmante vwa fanm yo nan priz desizyon yo, ba yo lidèchip pou yo konsolide lapè nan peyi a, rann fanm yo otonòm ak priz desizyon yo. Yon aksè nan pwodiksyon sèvis yo, epi redwi kontrent sosyal yo, aksepte aksepte yo pozisyon fanm yo, amelyore efikasite enstitisyon sosyal, kiltirèl, edikatif, ekonomik peyi a, epi yon lwa pou met fen ak vyolans sou fanm ak tifi. Tout sa yo dwe fèt nan transparans ak ekite. Paske nou se manman lavi. Nou gen kouraj pou n pote yon bebe, nou ka fè plis. Zansèt yo te goumen pou nou te viv lib, epi nan egalite. Depi avril 1995, Leta ayisyen siyen konvansyon sou dwa fanm. Donk, yo dwe mete lwa a an aplikasyon. Nou mande fanm ak gason konsekan ki nan kat kwen peyi a, ki kwè nan devlopman, ann met men pou n fè aksepte fanm yo, pwoteje epi garanti yo dwa yo nan sosyete a.